Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La nap gade kote Dragon Nwa vin di Fanfan m konprann jwèt wap jwe a, se trèt ou ye. Men Fanfan di misye m pa konn ki bagay wap pale m lan m fè sa m vle m pa ret avèw. Ebyen misye deklare Fanfan ke l pral anchene l Fanfan ri paske Fanfan konnen l gen lòt moun ansanm avèk li. Ebyen pandan Dragon Nwa pral atake misye konsa se konsa Towo a debake. Ebyen misye fè Dragon Nwa konprann ke l pral griye l ke l pral fè l fè sann. Ebyen pandan misye pral atake Dragon Nwa ebyen misye gentan santi prezans zanj lan gentan nan blòk la. Ebyen jan nap gade a misye disparèt ansanm avèk Fanfan li lage pye li. Ebyen se konsa espri limyè a pral rakonte Dragon Nwa men sa m te di w la ou wè espri sa se li menm ke Fanfan fè vye alyans avè l la. Espri sa trè danjere ou pap ka konbat li. Se teknik pou anplwaye pou pran Fanfan nan men misye men ou pap ka konbat espri sa. Ebyen Dragon Nwa konprann jwèt la kounya ke li oblije jwe l on lòt fason. La nap gade kote mesye Fantom 500 yo ap mache yo jwenn ansanm avèk Keke epi nèg yo san reflechi yo deside fè bal pou Keke. Epi mesye yo vide anpil bal sou Keke epi nèg yo wè Keke tonbe nèg yo kouri lage pye yo. Ebyen se te byen konte mal kalkile nèg yo pa konnen si Keke gen granmoun sou li ebyen Keke pa gen anyen. Ebyen jwèt la pral mare nan men nèg yo lè nèg sa yo pral kwaze ak Keke yo pral wè ke Keke byen vivan menm plis vivan pase yo. Woy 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 jwèt la make san kote dyab la di Prepre kote kondisyon m te gen avè w la? Ebyen Prepre fè misye konprann ke FH se mawon FH ap mawon l ap travay sou dosye a. Ebyen misye di Prepre konsa kòm ou pa ban m san sa pou m bwè e ou konnen m bezwen san ebyen se nan fanmi w mwen pral dèyè san. Hay bagay la nève Prepre. Men Prepre di misye pa posib pou valè travay mwen fè pou ou pap ka oze w fè yon bagay konsa. Ebyen misye fache misye peze kou Prepre. Ebyen la pou la Prepre konprann nan kisa l pran. Prepre di fò l retire kò l nan bagay sa paske misye se yon move dyab li ye tout sa l fè pou misye misye pa janm satisfè misye rive nan fanmi l kounya bagay la mare fòk li lage pye l. Ta sanble Keke pral ta sanble Prepre pral konvèti. Mezanmi bagay lajan sa monte nan tèt Donaldo kote misye debake jwenn Mateo nan kay la ebyen misye rale manchèt li poul koupe tèt Mateo ebyen la pou la Astrid parèt nan mitan Astrid di misye ki tenten wap fè la ki makak wap fè la ebyen Astrid menm rive di misye se pa tèt Mateo pou koupe se tèt mwen pou koupe ebyen mezanmi sa nou tout pa tap atann nan misye di Astrid kareman ke se pa enposib poul koupe tèt Astrid ebyen ta sanble misye prè poul koupe tèt Astrid pou pwòp lajanl ou menm ki ta renmen konnen kisak pral pase nan ka sa èske Astrid ap flanke misye deyò ebyen se ret branche pou pa rate anyen nan pwochèn epizòd la. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w t abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.